Bonjou, bonswa tout moun, sa depan a lè wap gade videyo a, se zanmi paw Jenny ki retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Alò mwen remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chèn sa e ou poko abòne ak chèn nan, mwen ap envitew pou al abòne. E lan videyo sa mwen pral montre nou kòman mwen fè yon tat o legim, ok. Gade videyo a jiska la fen e si w te renmen videyo a pa bliye kite yon like, e ou poko abòne, abòne avèk chèn Jenny 509 la e kite yon kòmantè, dakò, e pa bliye al eseye l osi. Ok, eseye pla sa m pral montre nou fè a. Dakò? Eben la, swiv videyo a jiska la fen epi m pral montre nou kòman pou nou kòmanse tat o legim nou an. Ok? Pou nou fè tat la, n ap bezwen du pain, pain de mie, n ap bezwen yon koujèt e n ap bezwen plizyè sòt de piman, ok, de pwavron. N ap bezwen pwavron wouj, pwavron vè, pwavron jòn. Bon, si nou konn gade videyo m, n ap konnen mwen menm mwen se yon fanm ki renmen itilize piman. E lè m ap itilize piman, m itilize plizyè koulè piman paske m renmen koulè. Epi, n ap bezwen osi de onyon. Ok? Gade, gade, gade. Ok. N ap koupe koujèt nou an an de. Epi nou pral koupe koujèt nou an an ti mòso. Ok? An ti mòso. Lè nou byen gade, n ap wè ti mòso yo, yo un peu fen. Ok? An ti mòso tou piti. Menm si nou wè l soti konsa, m ap fè yon fason pou m dekole yo byen. E sinon nou vrèman byen dekoupe koujèt nou an pou l ka soti an ti mòso. Ok, la nou fin rache koujèt la, epi kounye a la nou pral rache pwavron yo, ok? Nou pral dekoupe pwavron yo an ti mòso, menm jan nou dekoupe koujèt la, ok? Sa w ap fè la chérie? Ok, bon, lè nou fin dekoupe piman nou yo an ti mòso, tout kalite piman nou yo, nou pral vèse l nan menm bòl la nou te mete koujèt la. Ok, lè w fin byen mete l. Ok, men la, li te nan fou a, mwen retire l nan fou a. Epi mwen pral ajoute fwomaj rape. Ok, pou mwen mete l nan fou a ankò. Ajoute yon ti fwomaj rape sou li. Bon, ok. Men tat la. Kounya nou ka jis koupe epi nou manje. Ok? Bon apeti!